Gade m pa ka kale kokoye sa non mwen. M ka fann dyòl kokoye sa. Depi yon nèg ap pase la, m tou bon sou li. Lè m pa bwè kokoye sa menm. Yo, Malo! Bon, sa la piti sa fè? Kale kokoye sa mwen. Ay, sa e pa pou w ap vin ti kale bagay sa pou ou? Kale, kale, mwen la fè. A mon timoun yo, m ap rann ou sèvis la. Ti man kaka avè w papa. M ap rann ou sèvis la. Ou pa menm di moun silvouplè menm. Fò w peye papa. Fò w gen kòb. Ale, ban m di w silvouplè kounya, silvouplè. Non mwen kòb m vle. Pa gen rès nan sa papa. Bann ras Jovenel. E nou fèt sou tan Jovenel, nou fèt tou mafya. Men non Faya. Met sa nan bèk ou. A djòl li. Jan m wè a la papa, ou pa gon goud pou peye m. M ap pran nan nan papa. M pap kite sa pase konsa menm. Eh, w ap ban m, w ap pran bout nan nan, w ap pran bout sak sibi sa, w ap ban m bout sak gwo. Gad tire monchè ton gason. Wè frè, m ap fin manje nan nan 100 dola sa e pou ou tande. Apre sa ou fè 100 dòk frè, pa yon rès la. Men kite m manje nan nan pou kò m wi. Oh, m ap pran 1 dola de. Non mwen bon fè 100 dola avè m. Monchè m pa konnen nan kisa w ap vin pran 100 dola men sa kokoye m fin manje papa w pa nan 100 dola chèf. Ah, 100 dola! E wè sa moun ap manje nan moun an pou yo ba w 100 dola. Ti gang. Yo, sa k gen la piti? Sa k gen? Men m pran 100 dola m li manje kokoye. Mesye kò. Piti a e nèg zòn nan li ye, sa k pase? Ba piti a 100 dola l papa. Vòlè yo pou pran kòb la. Vòlè, ou te bezwen bon sou mwen, m bon sou ou. Yon manje w renmen, men w pa ka fè l byen. Piamanba. Dènye fwa w te goumen, se te pou kisa? Nan yon fèt m t ale, m te ap vide dlo nan graten an. M te revandike dwa m. Anana ou Grenadya? Anana! De peyi w anvi vizite. Jakmèl Okap. Ki pi gwo bil yon fi ba w deja? Yon iPhone yo te mande m. Ba nou yon istwa sou kijan w te kouri pou yon bil. O madam, kouri pou bil, n ap janm konsa. Depi fanm lan ba w bil, aston ti al di. Li di dwa di diz, alèz. Yon mesaj pou paran w. Madam, m pa gen SMS. Defini zorat pou nou nan fason pa w. Madam, e non zon bezwen mete mi? Ki pwason prefere w? Bazilik. Ki pi gwo kado w ofri yon fi deja? On pat a on bòs. Poukisa w panse ale Pòtoprens Mibalè a inèdtan 30 minit epi retou an 90 minit? Paske chofè yo pa pran nan fraksyon. Ki pi gwo kòb ou manyen deja? 25 goud. Jou sa a, m achte 25 goud marinad. Tout gran frè m yo ap rele m tonton, tonton. Èske w ka di nou ki bò w sòti Ayiti? O de dimans pa rive a, bò kay Tony Mix. Kisa w konnen w achte pi chè nan vi w? Linèt mwen an. Ki premye djòb ou nan Etazini? Foumi nan koulèv. Dènye fwa w te kriye, se te poukisa? M te tèlman kontan nan lekòl la. Lè mèt la di Kasandra 2 plis 2 li di 6, m di konsa e pa konsa yo konjige vèb avwa. Klas la kraze, m rele weyy! Dirèk Berlens, e pa papa w ki t ap pale lòt bò a menn, ki t ap blaze w ak fanm nan la menn? Wi. Ah, wi. Oh, m pral blaze l la. M pral blaze l la. Oh, e pa ou menm ki t ap blaze l non. Sa gen ou menm, ou wè slip moun ap bon pou ou la, kilòt mwen ap bon pou ou, mezire tenis mwen, ou wè l ap bon pou ou. Ou pa ban m mezire l tout bon. Kòman pou m ba w mezire l tout bon vre? Ah, vin chita. Tèt li. Ki mòd linèt ki nan je w la? Sa vle timoun yo fè nan tou bouda. Monchè, aprè plizyè de sèpit sa menm pa wè sa k gen menm kijan w ap jere l? Konnen m ap doute jan pou m. Sa w konnen menm, depi talè a m chita la m pran sant. M pa konn se nan rache a. De piti sa k pete la wi. E li k pou pete, e sa se vre, sèl ou k ka pete la. Gad figi. No, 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 no. Double bose. Wendy, ou konnen Mcdonald parèy bò la menn. Ti nèg yo kòmanse rayi m nan gren, nan gim lan, menn. Y ap mouri mò vant fè mal. Wendy, m pral montre w djaz la. Wè men djaz la, men djaz la, men. Sòti kote m achte l Wendy? An bò katredal. Wi pran tout senyè wi pran tout senyè. Sè a kòman w ye la? Ou fè lapè ak Kris deja sè a? M poko fè l non frè. Sa w ap tann bon Jezi pa lwen retounen. Ah ou konnen bagay yo poko kouri ka konvèti konsa non. Ou konnen kisa ki rezève pou moun ki pa fè lapè ak Kris yo? Wi m konnen men Bondye konn tout bagay. E pou chèz la non pas. M gon ti vyann anndan la pas la pran ti kal. Men kote moun ka preche. Se la moun ka preche paske Bondye di nan pawòl li fò w pataje. Ou pa gen dwa pa pataje si w vle eritye wayòm syèl la. M ap pran yon ti bagay, m pa vle anpil non, men ti piman, ti asid. Enben pastè sa w mache tout grangou. Woy bon m rele ti gason m nan. Bèlens! Bèlens! Yes! Bèlens! Yes! Vin pale w! Wi matant. Dat sa kote w te ye? M ap keyi dlo ki dèyè yo. Dlo sa yo pa manke pa ou papa. Longè bòl sa. Wè jan Jezi a bon. Dlo yo anpil. Al pran chodyè vyann nan dèyè a pou pastè a ka pran ladann nan. Ban m met sa paske dlo yo fin anpil. E paske anba rejim m rive. Bon, dat sa ti bway sa poko vin a vyann sa. L genlè tou ap fè afè pa l avèk vyann sa. Bon, m pa konprann anyen menm. Rele l ankò non manman cheri. Bèlens! Vin non, vin sèvi pastè a non. Depi maten m poko vi manje vyann kounya pastè a vin nan ba l vyann. Mesye oh, pastè a e ranse. L ap vini pas. Oh, anben fè l ap fè vyann sa ankò. Bèlens vin non. Kot manje, kot vyann pou pastè a? Ah, m bliye depi fi a. Enben lan restoran t ap vini. Nou tankou ti sal pa tou al nan lanfè. Anben pastè, dèyè mouche te vini, dèyè mouche te vini. E wè lè pa banm benediksyon pas. Ou pa pran nan lanfè a. Èske w ka ban nou dat de nesans ou konplè? Yon jou, yon mwa, yon ane. Ki maladi w soufri? M pa t ka manje anba rejim pou m te manje yon gwo mamit diri. Ki pi move mwayèn ou te fè lè w te lekòl? Yon mwayèn 9. Si w pa t ap mande mal pou èks ou, kisa w t ap swete? Pou l jwenn yon moun k ap swete l pi devan. Dènye fwa w te fache, kisa k te fè w fache? Madanm mwen te fè yon manje l pa t kite graten an mwen. Èske de fanm goumen pou ou deja? Wi, m te pran sa k te pèdi a paske m pa pral ret atè ak ti chen nan kay mwen an pou l vin bat mwen. Kote m ka goumen? Antre enjenyè, avoka, agwonòm ou doktè, kiyès ou ta renmen ye? Avoka, paske m te fò nan fizik. 3 fwa 4. M pa t fò nan lèt. Ki basketè prefere w? Cristiano Ronaldo. Ki matyè w te pi fò lekòl? Kantin. Ou gade foutbòl, fanatik ki ekip ou ye? Lakers paske Messi ladan l. Ane 2020 sa a, kòman w wè mo sa a, fidelite? M wè l byen wi menm, paske m pa ka renmen yon pitit machann manje pou m ap brize kè l. Sa e mwen k ap ret. Aah! Èske w sonje ki pi bèl moman w pase nan vi w? Lè yo te fè yon diri blan lakay la, tout moun te rele, Wee! Lè yo te fè yon diri blan lakay la, tout moun te rele, Wee!